Bondye lavi a, Bondye kreyatè a, Bondye solèy la, lalin ak zetwal yo, le cosmos tout antye. Nou desann chapo ba nou devan lanati. Nou desann chapo nou byen ba devan lanati, devan tout espri kosmik lan. E nan non Elohim Ba a, nou salye tout laprès an jeneral ki toujou reponn prezan e ki toujou reponn premyèman a obeyi a envitasyon nou pou yo fè mesaj Jewova Sabaot, le grand Dieu de l'univers, Mèt latè a, e pase. E nou desann chapo nou byen ba tou devan espri pwofetik ki nan lavi chak sèvant k ap pwofetize san m pa fè sitasyon, chak pwofèt, pwofetès, e avèk lanmou, avèk lanmou Yeshua mete nan kè nou, nou salye yo. E jodi a rezon ki fè nou retounen prezan nan laprès, an depi de tout pwofesi ke Bondye li menm li te ban nou pou nou te bay nasyon ayisyèn nan, an depi de demand ke Letènèl li menm li te mande pou yo te fè 3 jou jèn nasyonal pou kapab evakye e Ayiti de danje sa yo k ap kontinye revele, pa sèlman de mwen menm Pastè Elizabeth Pintreau pwofetès peyi a, men pa yon pakèt lòt pwofetès ke Bondye kontinye ap bay revelasyon e Seyè a montre m menm nan lòt peyi genyen lòt pwofèt nan lòt peyi ke li kòmanse ap bay vizyon pou Ayiti. Prezans nou jodi an se pou nou kapab fè yon lansman avèk tout pastè, tout pwofèt, tout sèvant, tout evanjelis, tout sèvitè ki vle sove peyi a de flewo sa a k ap kontinye, espri lanmò sa a k ap kontinye prepare pou l fè ravaj sou peyi Dayiti, pou nou mande yo pou yo antre an kontak ansanm avèk nou, pou nou kapab fè yon gran vèy de nwi a lechèl nasyonal, puiske nou pale chèf gouvèneman yo, yo pa tande, donk nou bezwen pou nou ta mande tout pastè an jeneral pou yo kapab jwenn ansanm avèk nou, pou nou kapab òganize seyans vèy de nwi sa. Nou konnen li ap koute e nou sèlman bezwen asistans nèg gouvèneman yo e pou yo kapab ban nou sekirite. Lè m di nèg gouvèneman yo, nou mande bakòp Polis Nasyonal Dayiti nan jou sa a, lame a e kèlke sòlda militè ki sou teren an, n ap mande pou yo kapab e bay pèp la sekirite pou nou. Kwake nou konnen Bondye revele nou, li montre nou pou nou trè pridan, paske gen anpil moun ki ap chache nou, gen anpil moun yo mete dèyè nou, k ap menase nou pou nou pa ta kanpe devan laprès ankò. Men lè Letènèl pale, avèk sa men pwisant, li ap aji. E jan m toujou di l, lavi m li depann de Bondye, donk sa vle di se Bondye ki gen kontwòl tout sitiyasyon. Donk se rezon sa a jodi a nou vini pou nou fè echèl nasyonal e echèl entènasyonal pou yo reyini, pou yo jwenn ansanm avèk nou, pou nou kapab òganize yon joune vèy de nwi ki ap yon prelid pou anonse 3 jou jèn nan anvan mwa doktòb. Paske, daprè revelasyon ke nou kontinye ap jwenn, mwa doktòb la pral gen gwo tèt chaje. E nou te di l deja, Bondye revele nou li gen gwo tèt k ap mouri. E mesye gouvèneman yo, atansyon, paske m pa kwè e sa n ap chache fè a, Letènèl pa ladan l. Letènèl pa ladan l, li p ap reyisi. E si nou pa antre rapid avèk sèvant, sèvitè Bondye yo pou nou reyalize 3 jou jèn nan, enben nòmalman se lòt nasyon etranjè k ap vin okipe peyi a. Se sa m te gen pou m te di nou, ke Bondye beni nou. Donk tout pastè ki ta renmen antre an kontak avèk nou pou reyalizasyon 3 jou jèn sa, n ap toujou kontinye menm kite menm nimewo a ki se 34 93 19 36, 34 93 19 36. E jan nou te di, nou kòmanse mande tout pwofèt pou yo abiye menm jan avèk nou, bay fè rad sak ou. E ni a lechèl entènasyonal, nou remèsye anpil moun ki gentan rele nou, k ap mande nou kilè 3 jou a, moun ki respekte prensip lan, Sòm 91 lan, toujou mete l devan papòt ou. E moun Dèlma, Petyonvil, Tomasen, Pèleren, e zòn metwopolitèn nan, chache yon fason pou nou sekirize nou paske kòlè Bondye li menm, li poko bese sou Ayiti. Ke Bondye beni nou. Salam, salam. E pwofèt la, ou pale de, ou te pale de 3 lapli ki gen pou tonbe nan peyi an, e se si ke nou wè nan dènye jou sa yo, gon seri de lapli k ap tonbe ki pa vrèman sanble avèk lapli ke nou te konn jwenn yo. E ou menm kòman ou santi sa, èske se tout nan kad pwofesi a e lapli sa yo ap tonbe? E nan, m pa vle kòmsi mete yon espri de peur, paske m ap resevwa anpil apèl, e menm nan plizyè konferans de près nou patisipe, yo di m ke moun yo vrèman pè paske yo wè ke espri pwofeti, espri pwofesi ke Bondye li menm li mete nan lavi nou, li reyèlman e pwisan, pwisan, je m'excuse. Donk, nou pa vle fè kè moun yo sote, sèlman n ap di yo pridan. E katastwòf ki pral pase yo, selon siy Bondye montre m, si l pa yon siklòn, li ap fè dega pa yon dlo ke Letènèl montre m ki ap anvayi anpil, anpil moun ap viktim, paske gen anpil kay ki ap viktim. Men èske gen mwayen pou yo ta mande gras pou evènman sa a? Pou tout moun koube yo devan Bondye, aksepte fè jou vèy de nwi sa a, swa Channmas oubyen nan Stad Sylvio Cator, epi pou nou tout plane avèk sak nou pou n al lamante devan Bondye, paske aprè sa pou nou fè 3 jou nasyonal la, epi Bondye va fè gras paske se sa l mande. Mwen p ap pran anpil kesyon, m ap pran 2 ankò. Pwofetès, pwofetès, e si sa ta rive 3 jou sa li pa respekte, kisa w panse ki ka rive peyi Dayiti? Si sa pa ta respekte 3 jou nasyonal la. Wi. Si sa pa ta respekte, konnen yo dezobeyi avèk Letènèl, le Dieu d'Israël, le Dieu d'Israël ki se Bondye pa nou, piske nou se Izrayèl. Donk, y ap jwenn a Letènèl, paske jiskaprezan, men Bondye li menm li elve avèk yon frèt nan men, e li fè m konnen ke li pral frete yo. Pandan m di w ke gen gwo bagay ki pral pase nan gouvèneman an. Donk, tout pwogramasyon wè mesye yo ap fè, mwen menm, pastè Elizabeth Petro, pwofetès peyi a, Bondye montre m tout sa k pral pase, m garanti w ke pa gen anyen k ap reyisi. Pwofetès, ou di w ap resevwa, pale, pale, ou di w ap resevwa yon seri dapèl. Ki kote apèl sa yo soti? Èske se pou verite w ap bay yo ki fè moun sa yo ap rele w konsa? Bon, nòmalman, ou konnen depi w ap fè sa ki byen, e espri malen an li menm li pa renmen labyenseyans. Donk se sa k fè nou itilize lapridans. Wi, nou resevwa anpil apèl, epi tou nou pa timoun, nou granmoun. Donk sa vle di mèt nou montre nou kijan pou nou kanpe, kijan pou nou mache nan peyi a, paske y ap veye m, y ap veye m tout kote, y ap veye m nan peyi a. Pwofetès, ou pale de plizyè moun nan gouvèneman, gwo tèt ou pale, ki pral tonbe, men yo pa revele okenn non ladan yo? Non, menm si ke m ta gen non yo, pa mezi de prekosyon, m chwazi pa fè sitasyon. Ki plas yo nan Men sof ke gen anpil sektè ki t ap bay anpil pwoblèm nan peyi a, genyen k ap tonbe, gen gwo netwayaj k ap fèt. Ki sektè? Ayiti pral gen lapè, men gen. Nan ki sektè ke yo ye? Glwa, alelouya, glwa. Gen moun ki pou tonbe toujou. Sè sa, mwen toujou gen yon sèl grenn non mwen site, Joe Lambert. Li ta evidan pou l rankontre m rapid, silvple. Sa vle di Joe Lambert kapab tonbe? Bon, m pa di sa, men gen risk pou yo pran non pou pa konprann. Mèsi. Bondye beni w.